Yes, yes, se Mister Frantz. Alò, jodi a nou pral pale w de le mystère du sommeil. Alò, pou ou menm ki pa konn sa somèy ye, se vre w ap dòmi, souvan nou atribye somèy avèk de bagay syantifik, de bagay ki natirèl, men poutan somèy pa gen anyen pou l wè avèk sa ke yo rele natirèl. Paske somèy se yon bagay surnaturel. E nou tout konnen somèy, nan mo grèk, yo defini somèy kòm etan china, e nan ebre, li se hypnos. E nou konnen Labib li ekri an ebre e an grèk, e yo te ajoute kèk pati arameyen ladan l. Paske tout Ansyen Testaman an, li ekri an ebre, e yo ajoute kèk pati ki te an arameyen yo mete ladan l. Apre sa, tout Nouvo Testaman an, li ekri an ebre. Ebyen, le sommeil, kisa l ye? Nou pral li ansanm avè m nan Jenèz 2, vèsè 21, epi nou pral fè w revele kèk gran mistè ki gen nan somèy. Pa ale e rete avè nou, swiv atantivman. E selon Jenèz 2, vèsè 21, li di, Alors Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et referma la chair à sa place. Ok, nou kite l la. Nou tout konnen, lòske pou Bondye te fè Èv, se te nan lòm li te pran l. E lè pou l te pran l, kisa l ye? Li te fè lòm tonbe nan yon pwofon somèy, daprè sa nou sot li pou ou nan liv Jenèz. E nou konnen Jenèz li menm se premye liv dan Labib. Jenèz, kiyès ki te ekri l? Se te Moyiz. E yo fè nou konnen Jenèz te ekri nan ane, nan 8 syèk avan Jezi Kris. Se nan lè sa a, nan epòk sa a, lè istoryen yo menm, yo di liv Jenèz la li menm li te ekri. Avan menm ke nou antre nan somèy, nou pral pale de lòm, kote lòm soti. Ki kote lòm soti? Alò, lòm soti dan letènite. Letènite kisa l ye? Jan m toujou di l, se yon espas ki pa gen tan. Se andeyò di tan, l'absence du temps. Paske avan menm ke ou te vin sou tè a, ou te egziste nan panse Bondye. Se sa k fè, lòske ou vin manifeste, lòske manman w avèk papa w, yo fè kontak seksyèl, e yo rann ou posib sou tè sa a, Bondye li menm, li te gentan reyisi w nan panse l deja. Se sa k fè souvan, gen de pwofèt ki konn ap pwofetize e ki konn ap di madanm, Bondye pral ba w yon pitit, e pitit sa a, wa rele l tèl jan ou tèl jan. E m kwè nou konnen sa yo deja. Alò, kote pwofèt la jwenn sa yo? Souvan, lè pwofèt la fin pwofetize, e sa yo rive menm jan vre. Ebyen, sa a, se paske li soti nan panse Bondye. E se sa k fè, m pral antre avè w nan sa ki rele somèy. Ou pral konprann. Lòske yon moun ap dòmi, ou fè yon koneksyon espirityèl. E se sa k fè pa gen pyès moun sou tè sa a ki ka pa dòmi. E pa gen yon bagay ke lòm ka envante pou l di w, ou ka fè tout tan w jamè ou pa bezwen dòmi. Paske somèy li se yon bagay espirityèl. E lòske yon bagay li espirityèl, pa gen pyès bagay natirèl ki ka konbat. Se vre ou kapab wè lòm, yo fè enèji, yo fè de bagay nan yon sans, ou konprann, pou ede w pa dòmi, men jis pou yon ti tan. Yo pa ka fè l pou yo ta di pou tout vi w ou pa bezwen dòmi. Non, paske sa a li depase konpetans lòm. Sa a li soti nan Bondye. E m pral fè w konprann ke a chak fwa ke w ap dòmi, ou fè yon koneksyon espirityèl. E se rechaje w ap rechaje w. E se sa k fè si w pa dòmi, fizikman, ou p ap ka kanpe. Paske lòm li soti dan lodela. Lodela kisa l ye? Se yon pati ki sirnatirèl. Se sa k fè lè w ap dòmi, souvan ou ka fè rèv, ou vwayaje dan le pase e ou ka vwayaje dan le prezan. Sèl moman ou ka vwayaje dan le tan, se sèl nan rèv. Se paske rèv se yon bagay sirnatirèl, li pa natirèl. Se sa k fè pafwa gen yon bagay ki te pase, ou ka wè l nan rèv. Konsa tou gen yon bagay ki pral rive tou ki poko rive, ou ka wè l nan rèv ou. Paske rèv la ou andeyò di tan. E lòske ou andeyò di tan, se lè sa ou nan vrè nati w. Paske lòm li soti dan letènite. E èske ou konprann sa m ap di w la? M pa konnen si m pase twò wo. Paske lòm nan li menm, lòske lòm kreye, lòm te kreye pou l pa t janm mouri. E nou konnen lòm li menm, li sibi lefè di tan akoz de dezobeyisans li, akoz de peche lòm, lòm sibi lefè di tan. Tan sa a ki fè lè w wè yon moun l ap vyeyi, ou wè moun nan selil li kòmanse vyeyi, sa se yon sòt de lamò. Paske lòm nan li menm li pa t fèt pou l vyeyi. Paske kote lòm nan soti a li menm, li soti dan le mond sinatirèl. E sa k fè somèy li menm, a chak fwa ke w ap dòmi, ou fè sa ke yo rele yon koneksyon sinatirèl. Se rechaje w ap rechaje w. Se menm jan yon telefòn, si l pa gen chaj, l ap dèd. Si l pa gen chaj, li p ap ka fonksyone. Men se menm jan lòm nan li menm, a chak fwa ke l al dòmi, sa vle di li rechaje espirityèlman. Si l pa dòmi, li p ap ka kanpe. Si l pa dòmi, li p ap ka fonksyone. Paske a chak fwa ke l al dòmi, li antre nan vrè li menm. Alò, m vle w konprann sa m ap di a. M vle w konprann dimansyon ke m ap pale a. Alò, somèy pa yon senp bagay. E sa k fè l toujou enpòtan a chak fwa ke w ap dòmi, pou toujou priye. Paske somèy se pa yon jwèt. Èske w konprann sa m ap di w la? Èske w byen tande sa m ap di w la? Lòske w ap dòmi, ou rechaje w espirityèlman. Se sa k fè pafwa gen de konba ke w konn gen nan dòmi. E souvan konba sa yo, si yo atenn ou fizikman, li ka arive afekte w. Poukisa? Se paske vrè lòm nan se espri a, se pa sèlman kò a. Kò a sèlman se yon anvlòp ki abite pa yon espri. E le jou kò sa a li menm li pa gen vi ladan l, espri a li menm l ap pati kite kò a. Men poutan lespri a toujou egziste. Kibò l egziste? Li egziste andeyò di tan. Li egziste dan letènite. Paske espri a pa ka mouri. Espri a li soti nan Bondye. Se Bondye ki te soufle sou lòm. Pa gen pyès lòt èt ki gen otorite sou lespri de lòm. E menm lanfè tou, lanfè viv dan lespri. Pou moun ki konprann, ki konn ap imajine, ki konn ap di, e kòman yon moun ap fè boule, kòman yon moun, kòman Bondye fè di l ap fè voye moun nan lanfè, e kòman moun ap fè reziste, m vle fè w, m vle aprann ou sa jodi a. Se menm jan avèk somèy. Lòske w nan dòmi, ou wè jan kò w vwayaje rapid, ou ka la, epi nan yon segonn ou an Ayiti, w ap batay, wi, ou la vre. Paske lespri w, li vwayaje avèk yon vitès kote ke pa gen pyès anyen ki ka mezire l. M vle w aprann sa. Sa vle di somèy pa yon senp bagay. E se sa k fè li enpòtan ou menm k ap tande nan minit sa a, si w poko konvèti, si w poko asepte Kris, pa janm fè erè sa a. Pa janm fè erè sa a. Se vre, nou pa bon, men an nou fè efò.